Ok, ok, mwen di yon gwo bonjou oubyen yon gwo bonswa, sa pral depann de nan kilè ke w ap gade videyo sa a. Nòmalman nou fè videyo sa a se yon fason pou nou aprann, ok, pou nou aprann nou kòman ke ou kapab fè de seri de bagay sou WhatsApp, ok. Nou p ap fè videyo an twò long. Nou p ap fè videyo an twò long. Nou pral aprann konnen kòman ke jodi an ou kapab mete yon moun sou stati w, oubyen mete yon foto sou stati w, epi ou kapab deside di ki tip de moun ou vle pou wè foto sa a, oubyen ki tip de moun ou vle pou wè videyo sa a, oubyen ki tip de moun ou vle pou wè stati sa a. Sa ka rive, m ka mete l oubyen tou yon fason tou ke ou kapab mete videyo tou sou stati w oubyen yon foto sou stati w ke ou ka vle mete l dirèkteman pou yon moun egzakteman pou l wè l. Nou prale rapid vit. Nou di ke premye bagay w ap fè, ou prale nan WhatsApp ou. Ou fin ouvri WhatsApp ou, n ap gade ansanm pandan ou fin ouvri WhatsApp ou. Epi w ap desann, w ap rive nan WhatsApp ou. W ap desann, w ap prale nan 3 ti pwen sa la anlè. Epi lè w fin rive nan li, w ap prale la. Nou di ke kòm etan done ke mwen menm se WhatsApp Business ke mwen itilize, nou di ou prale dirèkteman sou stati. Nou ale nan stati, lè n rive, nou di ke la, m prale nan stati. M ale nan 3 ti pwen an ki anlè nèt lan. Bò rechèch lan, w ap wè confidentialité du statut. Ou klike sou confidentialité du statut, epi ou ale la, tankou mwen menm, ou wè m deja gen mes contacts, sauf, sa pral depan. Nou di si w ap mete yon stati ou vle pou tout moun wè l, w ap mete l sou mes contacts. Ou wè la? Mes contacts. Sa vle di tout moun ap wè l. Men si w ap mete yon stati ou vle se yon gwoup moun wè l, yon gwoup moun pa wè l, ou prale dirèkteman sou mes contacts sauf. La, li deja di m mes contacts sauf. Nou di ke la, m ka chwazi. Ou wè la, pou chwazi, ou klike sou non moun nan. Sa vle di si m vle moun sa pa wè l, m ka fè l pa wè l. Oubyen si m vle moun sa pa wè l, m ka fè l pa wè l. M ka deside mete yon stati, m di se entèl k ap wè stati sa, entèl p ap wè l. Ann gade byen si m deside nan kontak mwen, ban m gade, bon. Ok, bon, m ap pran yon egzanp klè, ok. Si m pran moun sa, m mete moun sa la, ki se Dielande, m di bon, moun sa p ap ka wè stati ke m pral mete a. M klike sou koche boul vè ou wè a, m klike sou li. La, lè m fini, mwen klike sou tèmine. Sa vle di ke tout stati m gen pou m mete, ebyen, moun sa li menm, li p ap kapab wè l. Dakò? Tout stati m mete, li menm li p ap kapab wè l. Men si m ap mete yon stati pou m mete l dirèkteman, se sèlman moun sa a ki pou wè l. M tounen sou menm 3 ti pwen an, lè m fin rive nan stati, epi m ale nan confidentialité du statut, epi m ale ne pas ne partage qu'avec. Sa vle di ke l ap pataje sèlman avèk moun sa a. N ale la, si m klike sou li, ann pran egzanp la, m di ke, bon, ok, ok, m ka klike la pou m fè, e la, m ka chwazi yon moun la, nan kontak mwen, m blur, m mete yon grenn, m pa konnen, epi m klike la. Sa vle di, tout stati m mete, se sèlman ak moun sa l ap pataje. Sa vle di, m ka deside la, m ka gen 5 moun, m mete yon stati pou chak moun. La, mwen ban nou yon gwo sekrè, e gen anpil, anpil sekrè k ap vini dèyè toujou. Pwofite, abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè, poze nou kesyon ou vle, epi pou n kapab grandi chanèl la. Dakò? Bòn joune tout moun.